Moun sa a, kenbe sa pou mwen. Moun sa a m ap prezante w la, ke li pa la, ki fè se foto a m ap rale voye sou kamera pou w kapab wè l. Moun sa se yon jèn fi li te ye la. Li fè 4 mwa avè zye l ouvri sann pa janm bat zye li. Mouch poze anndan zye l, li pa bat zye li. Dan ni te ret tou griyen, li pa janm fèmen bouch li. Li fè 4 mwa, si pou ba l te, se nan kiyè ou mete te a epi w gen yon pwent kiyè a pou w ouvè dan li, pou l kapab bwè. Li gen 4 mwa la. Lè moun ap vini la a, mwen rale bagay m kouvri li pou yo pa di m gade move maladi lakay mwen. Men Bondye te di m l ap geri, m kite l la pa lafwa. Epi Bondye geri li. Moun sa a, lè l geri, epi li vin marye. Ki fè se foto maryaj la mwen monte w, mwen montre w, se madan ki moun? Madan Samyèl. Ki fè li marye, e se la li grandi, se la l devlope, epi l al Pòtoprens, epi l rankontre avèk mesye li, li marye pou la glwa de Dye. Ki fè Bondye ap fè mirak sa yo deja lontan, depi an 72 Bondye ap sèvi avè m bò isit la. Moun sa a se yon gwo bagay. M ta renmen w pran l byen frankman. Sa se yon gwo mirak, se pa yon bagay m konn wè deja, ni se pa yon bagay mwen konn tande ki ekri nan Labib. E mwen wè. Dam sa a se pandan Letènèl te voye m Savann a Wòch nan yon lye andeyò. Enpi, Bondye te di mwen pou m rele tout fanm ansent pou m priye pou yo. Paske se travay pa m sa. E lè m rele fanm ansent yo, li menm li vini tou. Men se pa ansent li te ansent, se yon koulèv li te ansent. Se yon koulèv ki te anndan vant li, koulèv la te gwo anndan vant li. Enpi lè l parèt, m poze men sou vant li, m ap priye pou li. Enpi m wè l obeyi, vant li fè l mal. Enpi m mande l sa l genyen, li di se yon bèt li gen anndan li, se konsa l ye. Enpi m wè bèt la ap vire anndan li, ap tounen anndan li. Bagay sa yo ap fè gwo kous anndan li. Enpi li di m konsa ke l al Dechapèl, yo fè l operasyon, yo fann li, yo pa jwenn bèt la. Enpi yo koud li avèk li. Enpi m mande li èske l pa ta vle vin lakay mwen avè l, Bondye ap geri l. Tande byen wi, m pa di w m ap geri l non. Se pa sa m di non. Mwen di konsa èske l pa ta vle vin lakay mwen avè m o non de Jezi, Bondye ap geri l. Li di m wi l ap vini. Enpi m t ap monte pi wo, m ta pral yon kote k rele Delann. Enpi m gen randevou avè l lè m pase tounen pou m jwenn li. Lè m pase tounen vre, m jwenn li avè pakèt li. Enpi mari l mennen l ban mwen, m vin avèk li. Mwen te vin fè yon mwa edmi ann Ayiti. Mwen te fè 15 jou, m te rete 15 jou pou m ta ale Kanada, enpi m kite l nan men de timoun yo. Moman m kite l nan men de jèn fi yo ki t ap gade maladi la a dèyè mwen, se la pou w wè se pa mwen k geri malad yo, pase m pa la moun yo vini, yo geri. M pa la, lè m vini m jwenn moun yo geri, se pa mwen k geri yo. Enpi Nino pa mete konprès, Nino pa kalabanyè, Nino pa mete wòb blanch, Nino pa fè bay te lakay mwen, moun pa bouyi te. M pa fè bagay sa yo paske se lapriyè m lapriyè. Mwen mete tout koulè rad sou mwen, enpi mwen pa gen lòt anyen, ni m pa mande lajan, m pa mande anyen. Men Bondye geri moun yo. Dam sa a, lè l vini, li jwenn mwayen, li soti la a, l ale lakay li al chache pwovizyon, li dòmi lakay li, lè l ap tounen vin jwenn timoun yo, l vin ansent. Lè l vin ansent, l al lopital, e Dechapèl di konsa ke li pa kapab fè pitit la avèk bèt la k anndan vant li a. Enpi mwen menm avèk timoun yo, mwen voye di o non de Jezi, l ap fè pitit la, li p ap gen anyen. Enpi pitit la grandi, malgre bèt la ap vire anndan vant li toujou. Kasèt sa a mwen te fè lè l te gen bèt la nan vant li, ou mèt byen lwen lè y ap pase kasèt videyo a, w ap wè bèt la k ap vire anndan vant fanm sa a, paske m te fime l deja. Ebyen, fanm sa a jwenn mwayen, pitit la devlope anndan vant li, li fè yon pitit gason. Pitit gason an, li sevre li, li geri. Lè l fin sevre pitit gason an epi l geri. Aprè l geri, li fè de pitit gason. Kounye a l ansent ankò, li pral fè yon katriyèm pitit. Avèk foto sa a, se maryaj sa a. Mwen vle di w kijan maryaj sa a fèt. Se pandan mwen sot Kanada ansanm avèk 22 misyonè, epi m te gentan ranje tout bagay, mwen gentan fè batistè pou li, fè batistè pou mari li, epi m soti lòtbò a, mwen vin avèk li, epi li marye anba tonèl la la. Se kote m ye a, se la li marye, evèk mwen ki te sot lòtbò a avèk mwen an, se li menm ki fè maryaj sa. E youn ladan yo batize maryaj la, gason, fi, batize maryaj la ki fè maryaj sa a, kijan yo rele mari madanm nan ankò? Madan Madan Meridò. Sa se madan Meridò ki geri avèk yon bèt ki te anndan vant li. Bèt la te sitèlman lè l ap vire, li konn fè vire tout kò li. Lè l vire, l vire tout kò li. Ki fè se Bondye k fè travay sa yo, se pa mwen menm. W a priye pou mwen, pou Bondye kapab fè mwen genyen apeti, epi pou mwen fidèl a Bondye, epi pou m pa bay tèt mwen glwa, pou m pa konnen si se mwen k fè travay yo, pou m pa pèdi nan wout, paske ou konn fè fos kouch espirityèl. M pa ta vle fè fos kouch espirityèl, ni pou m ta fè aksidan espirityèl. Ki fè men m ap prezante w yon lòt nonm ankò ki te malad. Nonm sa se yon dife k te sou li, lè w chita pre li, dife a konn chofe w. Nonm sa se ann Ayiti l te ye, mwen menm m te ann Ayiti tou. Epi Letènèl di konsa, m ap mwen yo jwenn mwen, epi yo mennen l ban m lakay mwen, m priye pou li. Lobo a, pandan lobo a mete l nan kòd, m te mare l. Sa k fè nou retounen ann Ayiti, se paske lobo a, depi moun fè bri, lapolis ap vin pran w. Epi lè m te mare l la, gen anpil polis ki te vin kouvri mezon kote l te mare a. Alèkile nou fè l antre ann Ayiti, epi mwen m vin ann Ayiti, li vini la a, o non de Jezi, li geri pou la glwa de Dye. Moun sa a rele Frè Jan, se Pòtoprens li ye, men li gen sè li nan Kanada, li fè ale vni Kanada, men o non de Jezi li geri. Eponj sa ou wè ki poze nan do l la, se etan nan salon m lakay mwen nan Kanada, se la l te ye, epi se dlo li mete li plonje eponj la nan dlo, l ap tanponnen kò li avèk dife a k sou li a. Dife a k sou li a, li konn chofe lòt moun pou jan m di w la. Amèn. Li fini, pa gen ankò. Ok. Ki fè la, mwen pral prezante w. Atansyon pou pa pile fil la, sè. M pral prezante w, sa se yon bòn. Moun sa yo nou toujou bezwen wè yo. Sa se yon bòn. Moun sa se bòkò l te ye. Ap limen chandèl, ap fè tretman. Ap fè sèvis lwa pou moun. Ebyen li te rete anfas mwen. Mwen priye pou li. Se yo de k ret anfas mwen, yon bòkò avèk yon bòn. Mwen priye anpil pou li. Pandan mwen priye, m priye, m priye, gen yon jou m te vini, m mete yon kòwòt deyò. Bondye di m konsa pou m lonje men sou kay yo, pou mwen di se lapè m bezwen sèt fwa. Mwen te fè sa. Enpi m ale Kanada. Tounen m tounen, manmzèl tonbe, li malad. Ou wè la a, li gen yon bra li ki pa fin kòrèk. Men se pa konsa l te ye. Li se yon moun, se te moun ki te konn mache avèk li. Li pa t ka mache ditou paske li te tonbe. Apre l fin tonbe a, pandan m antre ann Ayiti avèk 22 misyonè yo, nou soti n ap fè toune misyonè, manmzèl asepte Jezi kòm sovè pèsonèl li. Li sitèlman kwè nan Bondye, li fin asepte Jezi aprè 3 jou, mwen soti avèk li, ale nan kòwòt, bagay sa yo, enpi lè fini m pale anpil, l ap pale w, l ap di w se yon bòn li te. Amèn! Yon bòn ki t ap pase chandèl, chita sou ti chèy li ap sonnen asonn li, bagay sa yo. Lè m di w sa, wa pa kouzen li. Lapè, mesye. Amèn. Sè m, frè m yo, mwen menm, mwen se yon moun ki te ap sèvi Satan. Men, Bondye renmen wi ki fè m pa mouri. Paske, pou eta jan m te ye, lè madan Lisyen parèt avèk misyonè yo, mwen sezi e, depi lavèy di jou, mwen wè, m tande yon vwa ki di ke ou menm 13 bèf e le Sentespri bezwen manifeste sou ou, gon sou la k fè l pa ka manifeste. M pa ko konvèti non. Epi la m rele l, gon fi k te la avèk mwen, m di Vyolèt, koute yon pawòl m tande nan tèt mwen. Vyolèt di, Hum, pinga papa ou pa gentan bay bèf la, dèyè a bay li pou ou. Pou non demen si Dye ve, Madan Lisyen vini l konvèti mwen. Alò m wè m s on moun Bondye te renmen m anpil, se mwen menm Satan te mare m, m t ap konvèti lontan, m pa t ap gentan malad. Men Satan mare m, m pa t kapab. M ba w tout sa m fè, m pa kapab. Men mwen vini, m asepte Kris pou sovè m. Alò, m p ap pale anpil, paske de ti mo sa yo m ap di, mèsi, mèsi, mèsi madan Lisyen pou sa w fè pou mwen kounye a, ou fè m mache. Mèsi. Glwa a Dye. Mèsi. Mèsi Jezi. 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 Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit. Gloire au Saint-Esprit. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Di madan Lisyen, moun sa k ap vini an, men tèl koulè li ye, men tèl moun li ye, priye pou li fè l ale. Menm si l vin sou pye, li fè l ale. Gen moun k ap vini, menm si yo pote l sou pòt, resevwa li, l ap, Bondye di l ap ba l lavi. Ki fè se moun sa a k ap di Béni soit l'Éternel, k ap di de ti mo avè w pou la gloire de Dieu. Pran è souri non cheri. M pa renmen bagay sa ditou. Ede m di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit. Mwen menm, mwen remèsye Bondye ki grann gras Bondye akòde m. Se Bondye menm ki mete m la paske m se yon moun ki te avèg. Pou m te vin la, pou m te rantre la, se yon moun ki te pran men mwen. Men gras a Dye, mèsi. M te gen yon gwo pwoblèm ki te pase m. Tout jounen, tout solèy kouche, m te rantre anba yon kabann, m t ap rele. Pandan m ap rele, m ap rele anba kabann nan, epi m dòmi, m tande gon moun ki vin di, Madan Obè! M di, Blèti, li di, leve, fè je w klè pou m pale avè w. Epi m di, m leve. Li di, ou konn sa k pase? Li di, ou menm, w ap mouri kounye a. Ou pral mouri kounye a, kounye a, men nan lanfè vòl dirèk. M di, o! Letènèl, jan m renmen w, jan m ap priye w pou m al mouri, pou m al boule nan lanfè, li di, o, hey, nan lanfè kounye a. Epi, m ap priye. Pandan m ap priye, pandan m ap priye, epi m di, Jezi, se w menm ki konnen kisa w ap di, kisa w ap fè, paske m konnen jan m renmen w, pou m mouri, pou m al boule nan lanfè. M rete la, m rete la, apre, nan, sa te fèt nan lendi, nan yon jou madi an 8 jou, M gade m wè yon lòt frè parèt, li di, Sè Wobè, gon granmoun ki voye m vin kote w. M di wi. Li di, granmoun nan di m ou pral mouri, men nan lanfè ou pral brile. M di, o, sa m fè Bondye pou m al brile nan lanfè? Li di, Sè Wobè, depi yon moun mouri pa move san, ou mouri, w ap kriye tout jounen, ou gen ògèy, nan lanfè vòl dirèk. M di, wouy Bondye. Lè m vini, m rete m ap priye toujou. Lè m ap priye, m gon lòt sè ankò ki di m konsa, Sè Wobè, ou konnen m dòmi yèreswa, m wè yon granmoun ki pran de tèt, li kilbiche w, li kilbiche w, li vin lage w atè nan yon ti kwen la a, nan ti kwen sa a la bò kay Sè Lisyen. Enben, se revelasyon ki mete m la, gras a Dye, mèsi. Mwen ka di Sè Lisyen mèsi, mèsi Bondye, mèsi Sè Lisyen pou m te avèg o non de Jezi. Je m pa fin wè twò klè non, men Koulye a m koupe wout, m bezwen pot mo la, trèp trèp m prale. M mande nou pou nou ede m priye pou m genyen Bondye rekonesans kisa Bondye fè pou mwen. Temwayaj mwen, si m ta kòmanse pale se nwit lan pou m ta pran. Men m mande pou nou ede m priye pou m gen Bondye rekonesans sa l fè pou mwen. Ede m priye, m a ede nou priye tou gras Bondye avèk nou. Amen. Mwen mande pou Saveni vini ansanm avèk Jocelyn ankò, paske se Saveni ki te fè konvèsyon sa a ansanm avèk mwen. Saveni ta renmen kore l ansanm avèk. Oh non, bon, ou bon wi. Ou bon wi. Ok. W ap pale sa k konn pase la yo. Kòman bagay yo ye. Chita. An nou di ansanm, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Vive Jésus. Vive Jésus. Vive Jésus. À bas Satan. À bas Satan. Viv pouvwa Bondye. Viv pouvwa Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Lapè Bondye avè nou. Si nou gade nou wè m parèt jan m ye a, m apèn vini. Se yon ti beny m sot fè la. Lè yo di m se minit de temwanyaj k ap fèt kay Sè Lisyen, m pa t la. M pa t legliz la pou m te tande anons lan. Kòm sa toujou fèt chak ane, se apèn m apèn vini, sot benyen, m pa gen tan met rad sou mwen. M di m pa ta renmen pwogram sa pase dèyè do m, m ta renmen la, lane dènyè m te la. Bon, se yon okazyon ki favorab aprèmidi an pou m te kapab bò. de tout sa mwen dekouvri nan vi kretyèn nan pandan lane 97 ki sot pase a. N ap di pa bò isit, nan Tit Rivyè, kay Sè Lisyen, gen gwo kokennchenn travay k ap fèt. E mwen k ap pale la, pami travay Bondye sèvi avèk Sè Lisyen li fè, mwen se youn ladan yo paske mwen né d'une famille chrétienne, men dès mon enfance, m pa t fè ka de levanjil. Mwen kòmanse ap patisipe nan aktivite misyonè mwen, se avèk Sè Lisyen mwen kòmanse nan aktivite misyonè m. E mwen pakouri, m ap di w aktyèlman pandan m ap pale la, mwen gen 10 an depi mwen manm de legliz, mwen resevwa tout sa mwen resevwa yo aprè Bondye, se de evèk Jòdani avèk Sè Lisyen e frè Sikso, nou kapab di sa. E jodi a, m ap fonksyone, m ap kouri sa e la, mwen nan levanjil, tout sa Bondye pèmèt nou fè, se gras ak levanjil. N ap fonksyone ak tit evanjelis lib, n ap mache preche levanjil un peu partout pour la gloire de Dieu e Bondye sèvi avèk nou, nou fè kokennchenn travay. W ap wè jennonm sa a, ti gason sa a, ke w mèt kanpe, Jocelyn, petèt li te gentan prezante devan w sou kamera deja, mwen oblije retounen avèk li. Se nan fen ane 97 la, papa li se yon enkonvèti avèk kont manman l. Li né d'une famille païenne, yon fanmi ki pa konn Bondye. Vwala yon maladi rantre sou li, li pa t kapab geri. Papa l kouri agoch adwat kay doktè, kay oungan pou yo kapab jwenn rezilta maladi l, yo pa t janm kapab jwenn rezilta maladi l. Dènye kote l te ale, aprè oungan fin refize l, yo pa kab fè anyen pou li, li te al konsilte yon doktè, doktè a di fòk li oblije ale nan peyi etranje pou li jwenn yon pakèt lajan podyab li pa ka konte, pou jis li mouri l p ap janm ka konte, pou pitit sa kapab jwenn gerizon ayè nan peyi etranje. Vwala, li fè apèl ak Sè Lisyen. Pandan Sè Lisyen ap prale kay paran pitit sa, ki rele Osni, vwala, mwen menm m te sot fè yon travay deja, pandan m sou wout la, m sot preche, Sè Lisyen tou kwaze ansanm avèk mwen, li di frè Saveni, Bondye ki fè m kwaze avè w la, vin n al fè yon travay la pou Bondye. Lè m rive, m jwenn Jocelyn, Jocelyn ap soufri avèk yon mo de tèt tou piti sa kou wè l ye a, dlo ap vide nan zye l, pa gen espwa pou manman l, pou papa l, pou fanmi l yo. Mwen avèk Sè Lisyen, nou konprann sitiyasyon an, nou pa poze anpil kesyon. Yon sèl bagay, nou di Papa, remèt nou tout bagay Satan k nan men w pou ke nou kapab priye avèk pitit sa a, pitit la ap geri o non de Jezi. Vwala, nou priye, nou pran bagay yo, nou boule yo, men Jocelyn, Jocelyn pa t kapab al lekòl, Jocelyn te prèske fin pèdi ane lekòl la, Bondye pèmèt Jocelyn refè, Jocelyn antre nan kapital Pòtoprens, l al kontinye lekòl li. E vwala chak m pase bò kot kay manman, byenke l pa Tit Rivyè l Pòtoprens, m toujou ap mande pou li, yo di m pitit la li anfòm a la glwa de Dye, se manje, misye manje kwè ki la, kote w wè l ye la. Li manje anpil, li bwè anpil ji. Misye kontan la, lè l wè m nan pòtay la, la se kouri l kouri vin anbrase m, se papa l rele a. Ou menm frères et sœurs un peu partout k ap swiv kasèt sa a, s on lakou ki pèsekite anpil paske w konnen gon pwovèb kreyòl ki di, pye mango ki gen anpil mango, se sou li yo voye wòch. Lakou sa s on lakou ki pèsekite anpil, w a pral wè kote anpil moun dyab la poze men sou yo pou l manje yo, pou l fè yo pase mizè, pou l bwè san yo. Ò, kou kretyen yo lonje men sou malad yo kay Sè Lisyen, malad yo geri, ebyen Satan pouse grif li pou l bay pwoblèm. Se sa k fè n ap mande yo, frères et sœurs un peu partout k ap swiv kasèt sa, kèlkeswa kote w ye a, pa bliye mezon Sè Lisyen avèk malad yo ki la a, paske gen yon jennonm la yo sot prezante ba ou la k ap tranble. Jennonm sa, Bondye gen sipriz pou li. Anpil moun, pafwa, yo voye zye yo wè pitit sa a. Yo di, sa pa gen espwa. Menm papa l vag li, m pa bezwen di w. Men nou konnen par la puissance de la prière, Par la puissance du roc solide, Jésus de Nazareth, tout bagay yo ap fèt pour la gloire de Dieu. E n ap mande, mwen menm an patikilye, m ap mande concours de prière, paske mwen gen yon ti jennonm tou ki malad, ki bò kote m ki malad, paran l vin pran l du fait que li pa konvèti, paran pran l du fait que yo pa konvèti. Yo kwè nan fòs malefik, jis kounye a l pako ka geri. Alòske si l te ret lakay mwen, l t ap geri à la gloire de Dieu. Men nou rete kwè Bondye kapab bloke tout fòs mal pa fòs de lapriyè, de fason pou levanjil kapab fè chemen li. Priye pou mwen, m ap priye pou nou, paske lapriyè se kle, lapriyè ouvri pòt, lapriyè geri malad, li chase demon, lapriyè fè anpil, anpil kokennchenn travay. Sachan ke yon jou, nou kapab rankontre fas an fas, paske Letènèl fè nou pwomès, kote nou pase l ba nou kòm eritaj pou nou anonse levanjil, yon jou sanzatann, nou kapab rankontre pou n mele vwa nou ansanm pou n preche levanjil, pou kapab wè mirak sa a la glwa de Dye. Bondye beni w. Se frè Dorcéus Aveni ki t ap pale avè w. Bondye beni w. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Bon, sa k fè m rele, m ap di, Béni soit l'Éternel la. Mwen soti lwen. Mwen soti, se te yon moun, m te mouri, m t ale nèt. M t al pran machin pou y al mete m nan mòg. Ebyen, Bondye te voye m retounen. Bondye te renmen m anpil, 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 anpil. Ebyen, m pa kapab pale, men sa k fè m pa ka pale anpil, m gon yon ti jan m gen yon tansyon, lè m remonte m la a, epi l fè m bèbè, m pa ka pale anpil, ke fè m yon ti jan lè pou m pale, m pa ka pale, m mal pou m pale. Èske w tande? Men, mwen se yon moun, mwen rele Bondye anpil, anpil, m konnen maladi a pako fin kite mwen, men m konnen Bondye kapab, m kapab geri yon jou, si Bondye vle. Sa fè konbyen? 466, 471. Bon, se rapò m ap ba w sou kasèt la, paske mwen gen 1 an 2 mwa ann Ayiti. Depi m vini, m ap travay. Mwen vle fè w konnen mwen pa ka rakonte w konbyen kòwòt mwen met deyò. Ni m pa ka rakonte w konbyen misyon mwen met deyò, mwen sòti. M ale lwen, m monte mòn, m desann mòn, Bondye voye m al chache oungan, Bondye voye m al chache legliz ki te divize. E tout travay sa yo fèt pandan misyon sa a mwen vini ann Ayiti, gen 471 moun ki konvèti nan misyon sa a, ki vini a la repantans, ki pran Bondye kòm sovè pèsonèl yo. Kounye a la a, 471 moun ki konvèti, men gen yon legliz mwen sot chèche la pou Bondye, legliz la ranpli avèk moun. Kòm katye kote m ale a se nan mòn li ye, pandan semèn nan m te fè yon semèn m ap preche kwazad nan legliz sa a, gen anpil moun ki te reyini, men 65 moun, 75 moun ki te asepte sèvis sa a pou la glwa de Dye. Ki fè w a ede m priye pou Bondye kapab fè m fè travay yo trè byen pou Leseyè, paske Bondye granmoun, li fè sa l vle, li sèvi avè moun li vle. Paske Bondye konn fè anpil mirak pou mwen. Lè m ap mache nan solèy, m di l rete solèy la, l rete l. Lè lapli ap vini, m di l kanpe lapli a, l kanpe l pou la glwa de Dye. Ke Bondye beni w. M kwè ke se la nou mete fen nan pwogram nan e ke gras Bondye kapab devèse sou nou an abondans. N ap fè yon priyè. N ap fè yon priyè. Genyen pou nou. Fè mizèrikòd ou, fè favè ou, Seyè Bondye Papa, pou chak moun ki va tande mesaj sa, pou chak moun kasèt sa lakay li, kasèt la va yon soutni, kasèt la va yon, Seyè Bondye, yon benediksyon, Seyè Bondye, paske ou la, Seyè Bondye, pandan kasèt la ap fèt, ou la, Seyè Bondye, w a beni travay sa, Seyè Bondye, w a fè travay la pote fwi, Seyè Bondye, tout kote kasèt la va antre, Seyè Bondye, li va yon benediksyon pou mezon sa, Seyè Bondye, li va yon sipò, Seyè Bondye, pou mezon sa, li va bay yon fòs, Seyè Bondye.